What's up everyone, se zanmi w Dalou. Nan videyo jodi an, mwen pral vin montre w kòman m ap redekore bathroom sa a. Nou te wè l deja, li pa new, mwen te montre li nou nan yon premye videyo. Kounye a la, nou pral fè sa nou rele refresh oubyen update. Kòm nou konnen tan sa a, se tan summer, mwen bezwen mete yon dekorasyon ki gon ti jan pi fresh, yon ti jan pi leje andedan twalèt lan. Douch sa a, sa nou rele shower, mwen pa vrèman itilize l, men pou m fè andedan twalèt lan santi bon e fresh, mwen retire rido ki andedan li an epi mwen lave l. Nou toujou konnen mwen mete 2 rido nan douch mwen. Mwen mete yonn anlè nèt ki prèske touche silin nan, epi mwen toujou mete yon regular rido. Rido nou ka itilize pou n benyen. N ap pale plis sou sa pli ta. Ban mwen montre nou lòt chanjman ke mwen fè. Mwen retire ti miwa sa a, mwen mete yonn ki pi gwo. Sa nou panse, nou te pi renmen pi piti an oubyen nou pi renmen pi gwo an? Si nou ta renmen wè kòman m te fè l, silteplè mete yon kòmantè di m ou ta renmen wè kòman m fè l epi m ap mete videyo an. Ok, n ap kòmanse sou counter an, mwen pral itilize ti kabare sa yo, mwen achte 2 nan Amazon pou 25 dola. Actually, kounye a yo monte pri yo, se 36 dola yo vann. M ap itilize boutèy sa yo pou nou ka mete savon pou lave men avèk losyon ladan li. Nou te wè yo deja, m achte yo nan Home Goods. Men Amazon gen de twa, yo pa tèlman menm jan, men sou m ap mete link lan, si nou enterese sou yo, n a va al gade yo. Men vaz lan m ap itilize pou m mete flè yo, mwen achte l nan Hobby Lobby. E flè sa, ban m di nou, mwen vrèman, vrèman renmen l. Mwen twouve li trè, trè bèl. Mwen santi se li ki transfòme dekorasyon nan bathroom nan. Achte l nan Amazon, sit lan ap nan description box lan. Nan lòt bò an, m ap itilize yon kabare, mwen achte l nan Amazon. Li gen yon ti jan twò gwo pou counter top pa m nan, men it's ok, li pa yon pwoblèm, se ide an m bezwen ban nou. M renmen the fact that kònè yo gen ti koulè ò an epi lòt ti bwa yo an plastik lan, mwen twouve li trè bèl e modèn. Pou mwen ajoute yon ti koulè, m ap itilize balèn sa a, mwen kwè mwen te achte l nan Home Sense. Epi m ap itilize yon spray, yon spray ki trè bèl, mwen achte li nan Home Goods pou mete la pou twalèt lan ka santi bon. Apre sa, mwen itilize yon potpourri spray, nou konnen potpourri spray sa deja. Mwen wè nou te trè enterese sou li dènye fwa mwen te mete l nan bathroom nan. Pa konnen potpourri spray sa, ou spray l nan bòl twalèt lan avan ou chita pou fè nimewo 2. L ap fè twalèt lan santi trè bon, sa w fè moun p ap konn biznis ou. Mwen achte l nan Amazon, m ap kite sit lan pou nou tou. Men yon lòt ti flè mwen pral itilize nan bathroom nan, mwen achte l nan Home Goods, li tou vin avèk vaz lan. Men kwochè mwen pral itilize yo pou mwen kwoke rido yo. Mwen achte yo nan TJ Maxx. Li ale trè byen avèk. Li ale trè byen avèk kwochè ki kenbe rido yo nan panno an. Mwen achte l nan Amazon. Nou deja konnen sa deja, pifò bagay mwen se nan Amazon m achte yo. Men rido ki pou benyen an, mwen achte li nan Burlington. Rido ki anlè yo, se regular rido yo ye, nou deja konnen sa deja, mwen achte yo nan Amazon. Kounye a la, mwen gen 2 anlè an, youn nan chak bò. Mwen twouve li manke founi, mwen pral retounen mete 2 lòt ankò, youn nan chak bò, pou ban m yon total de 4 rido. N ap wè sa pli ta lè m montre nou kòman tout dekorasyon yo ye ansanm. Etajè sa a, se nan Amazon mwen achte li. Yon etajè transparan, sa nou rele acrylic. Mwen renmen mete bagay chita sou li, paske de lwen li fè kòmsi bagay lan ap flote. M ap itilize dekorasyon sa a pou mwen mete balèn, mwen achte li nan Burlington. Men poubèl lan mwen pral itilize an, mwen achte l nan Home Goods. Men bwòch lan mwen pral itilize an, mwen achte li nan Home Goods. Li vrèman bèl, men mwen p ap rekòmande li paske li pa dirab. Si ou vle achte l sèlman pou bote, pa gen pwoblèm, men si ou pral itilize l, li pa bon. Men sa m ap itilize pou papye twalèt, mwen achte l nan Amazon tou. Ou ka wè li gen yon ti etaj sou li pou ka mete yon bagay ki nan men w lè w nan twalèt lan. Men bouton mwen itilize pou m mete nan pòt yo, sa nou rele door handle. Mwen achte yo nan Amazon. Dekorasyon sa a, mari m ap mete pou mwen nan pano an, mwen achte l nan Home Goods. Nou konnen mwen toujou fè lèkstra. So nan pano pou antre nan bathroom nan, mwen itilize dekorasyon sa a. Mwen achte li nan Burlington. An nou pale de sèvyèt yo, mwen achte yo nan Burlington. Se konsa mwen aranje yo nan twalèt lan fwa sa. Epi dekorasyon sa ki mare yo an, mwen, sa n rele curtain tie backs, mwen achte yo nan Amazon. Si ou ta renmen wè kòman mwen fè pou mwen fè aranjman sa nan sèvyèt yo, silteplè, make sèvyèt anba nan kòmantè an, epi m ap konnen pou m mete videyo pou m montre w kòman mwen fè li. Kounye a la nou fin dekore, an nou gade tout dekorasyon yo ansanm. Oh, dekorasyon ki sou tèt douch lan, mwen achte l lontan lontan, mwen kwè se nan Target. So, zanmi mwen yo, si se premye fwa w vin nan chanèl lan, m ap di w byenveni, byenveni. Si ou pa t tande non an byen, mwen rele Dalou, mwen mete videyo pou dekorasyon kay. Mwen gen lide pou m mete lòt bagay tou, m ap travay sou sa, m ap fè w konnen. Si ou enterese, silteplè, pran ti tan an pou w ka abòne, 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 epi peze ti klòch lan pou yo ka fè w konnen chak lè mwen mete yon lòt videyo. Mwen di nou tout mèsi ki ap ban m sipò, ki montre m ke nou renmen m, ki di m nou te sonje m, mwen te sonje nou tou. Mwen retounen fwa sa e mwen retounen pou tout bon. Silteplè, si nou renmen videyo yo, nou renmen sa yo m ap fè an, pataje l. Si nou pa renmen l, m pa gen pwoblèm, m aksepte sa. Nou menm ki renmen l, silteplè, pataje l. Si ou pa gen moun pou mete l ba li, just mete l nan Facebook pou mwen, silteplè. Zanmi mwen yo, si nou te renmen videyo sa, silteplè peze pous anlè an pou nou fè m konnen ke nou te renmen l. Ekri yon ti kòmantè pou mwen epi pa bliye abòne. Mwen te poze kesyon sa deja, m ap retounen poze l ankò. Si ou te gentan reponn, ou pa bezwen reponn. Li plis pou moun ki poko reponn yo. Kesyon an, se ki lòt bagay nou ta renmen wè nan chanèl lan? Fè manje pa ladan, paske gen anpil bon kwizinye nan YouTube. Men ki lòt bagay nou ta renmen wè? Fashion, mode de vie, konsèy pou biznis, kòman pou nou jere relasyon nou, kijan pou nou kenbe kò nou, kijan pou nou kenbe relasyon nou vivan apre nou fin marye. Nou tout ki te reponn deja, mwen li tout, mwen tande sa nou di, mwen sèlman bezwen tande sa lòt moun yo panse. Nan lòt dekorasyon k ap vini, n ap fè yon dekorasyon pou chanm avèk yon dekorasyon pou galri devan lakay lan, sa nou rele front porch. Se te zanmi w Dalou, mwen renmen w. Bye bye!